Fan mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm. Jodi a, Team Konbit Officiel ap pote yon videyo pou nou. Videyo sa se kisa l baze? Se kijan pou abòne avèk chanèl li a. E nou pral moutre w kijan w ap abòne avèk chanèl Team Konbit Officiel la, paso a paso. Dakò? Pa bliye, apre ou fin gade videyo sa, w ap pataje l, epi w ap kòmante, epi w ap ba nou yon like. Ok? Fan mwen yo, jan ke m te di nou an, e nou pral moutre nou paso a paso kijan pou abòne avèk chanèl Team Konbit Officiel la. Premyèman, w ap moute sou YouTube, e lè w rive sou YouTube, ou prale nan barre de recherche la, nan barre de recherche la, w ap make Team Konbit Officiel. Lè ou fin make Team Konbit Officiel, w ap kite l fè rechèch la, dabò, Team Konbit Officiel, jan l ekri a. Lè ou fin fè rechèch la, w ap wè l parèt, w ap wè tout videyo nou yo parèt. Epi, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap fin load. W ap make sou, w ap peze sou subscribe, ki se suscribirse paske telefòn mwen an espanyòl. Epi ou prale sou ti klòch la, w ap klike sou tout. Lè w fin klike sou tout, konsa, chak videyo nou lage, l ap tou moute avèk yon notifikasyon sou telefòn ou an. Dakò? E mwen swete nou fè sa, like epi abòne, epi pataje. Dakò? Tchaw tchaw. N ap wè pou yon pwochèn videyo ke mwen gen pou m pote pou nou trè pwochènman. Sonje ke Team Konbit Officiel ap toujou pote pou nou yon videyo, yon ribrik rele Mi Rutina Diario, epi kisa yon moun fè pandan yon jounen. Se te sa, e m swete nou n ap wè.